L'entreprise MSC Trading a procédé ce jeudi à la distribution de kits alimentaires à plus de 3000 personnes, dont des enfants vivant à Santo et à Drouillard. Le responsable de cette institution, Stanley Andal, a fait remarquer que ce geste s'inscrit dans le cadre des efforts de MSC Trading de venir en aide à des personnes vulnérables à l'occasion des fêtes de fin d'année. Sa se aspè plis sosyal MSC Trading nan, kote ke nou gen apeprè plis de 3, 4 an ke n ap fè sa. W ap asiste a yon distribisyon de kit alimantè a plis de 3000 anfan. E se de zanfan ki soti strikteman de zòn Drouillard, Terre-Noire, kote ke MSC Trading baze depi plis de 18 an. Kit alimantè yo, ou ka gade ladan yo, w ap jwenn, ou genyen de spaghetti, li gen lèt ladan, li gen lèt sereyal, li gen savon, li gen makawoni, li gen pat dantifris, somon, e m kwè si m pa twonpe m, li gen bonbon sèl. E se yon fason pou nou ede timoun yo, e se strikteman fè a pou timoun yo, pou yo wè si y a pase yon meyè Nwèl. E prèske chak ane, MSC Trading fè sa. Èd la vrèman, moun yo vrèman, e mizè la yon jan trè di nan zòn nan, Terre-Noire se yon zòn ki trè oubliye. M pa panse ke èd la ap janm ase. E jodi a gen 3000, mwen garanti w ke si m t ap bay 10 000, mwen t ap jwenn 10 000 timoun. E li p ap janm kont, e se poutèt sa m panse ke nou tout, e tout biznis ki nan yon zòn, e fò w trè enbi de anviwònman. Paske èd la, e li p ap janm ka sispann ase.